Medam e mesye, bonjour oubyen bonswa. On mwa, on jou depi prezidan mouri li poko ka jwenn jistis. Ebyen 7 out la, pèp Okap la te pran lari pou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. W ap sezi wè kiyès ki te nan manifestasyon sa t ap mande jistis pou prezidan. San n pa fè anpil pale anpil, ann al nan videyo a dirèkteman. Krabinen l! Non sèlman tire l, non sèlman tiye l, men krabinen l! Pa gen moun k ap asepte sa. Nou, sa pa kilti pa nou. Nou prezan la jodi an, se pou n montre lemonn antye fòk jistis bay pou Jovenel Moïse. Nou se, Jovenel Moïse se advèsè m, men se pa lènmi m ke l ye. E m bezwen nou modènize sistèm politik la nan peyi Dayiti. Lè yon moun gen opinyon l, e pa tiye pou tiye l pou sa. E pa tiye pou tiye l pou sa. Moun nan gen dwa gen opinyon l. Gade depi 200 zan, mesye milat yo pran peyi a met anba men yo. Ki moun ki tiye yo anndan peyi a? Pa gen moun ki tiye yo. Nou menm tou, jodi a, Jovenel Moïse, prezidan, li fòme 3 premye gouvènman l yo, menm yon minis li pa ka mete nan yo. Gen youn, li te mete minis agrikilti. Hein? Sa vle di, yo te mete l la avèk yon remote control, yo t ap dirije peyi a. Jodi a, kèlkeswa rezon an, nou pa ka dakò pou se konsa yo tiye yon moun. Li pa te bezwen prezidan non. Jan yo tiye Jovenel Moïse la, nou pa dakò. E m swete peyi a reklame jistis pou fanmiy sa a. Teni kont de relasyon ou genyen avèk entènasyonal la, nou poko janm wè w fè yon deklarasyon pou entènasyonal la vin fè yon fèt entènasyonal. Kòman? Teni kont de relasyon nou konnen w genyen avèk entènasyonal la, nou poko janm wè w fè yon tweet menm ki mande pou entènasyonal la vin fè yon ankèt ki pi. Ban m pale avè w. Ban m pale avè w. Sa, gon bagay pou nou di la. Entènasyonal la gen opinyon pa yo. M rekonèt lajistis ayisyèn gen feblès pa l. M rekonèt sa. Men poukisa nou menm isit nou pa ka mennen ankèt la? Se vre m konnen gen feblès. Men Ayisyen yo, Leta ayisyen dabò, se yo ki pou mennen ankèt la. Ou gen dwa gen gwo ekspè ki vini. Si tout dosye yo, kò deli yo, kote pou y al mennen ankèt yo, moun ann Ayiti yo bloke yo, kote yo pral jwenn jistis sa a? Nou menm, ke entènasyonal lan, ke moun ki responsab isi yo, fòk fanmi nan jwenn jistis. Ou wè sa k ap pase la a? M wè yo envite anpil moun. Yo envite anpil moun cheve grenn. Men gwo zouzoun yo, m wè yo poko envite yo. M ap gade sa. Ou vle pale de kiyès? Senatè Moïse! Senatè Moïse! Men gwo zouzoun yo, m wè yo poko envite yo. Senatè Moïse, èske prezans ou eksplike yon alyans ant ou menm avèk tout senpatizan PHTK nan? M pa rive la a. M pa ka vini nan yon aktivite k ap fèt pou yo bay Jovenel Moïse jistis, pou vye nan politik. M pa rantre nan. Se jis yon kesyon, senatè. Se jis yon kesyon. Nou senpleman, nou senpleman prezan, se moun nan Nò ki di y ap òganize yon aktivite pou fanmi Jovenel Moïse jwenn jistis. Mwen menm, kòm òm politik, Jovenel Moïse se te advèsè m, men se pa te lènmi m. Senatè Moïse. Men se pa pou politik m rayi moun ki fè m prezan. Lwen de politik. Ann pa fè politik ladan. Moïse, èske w panse prezidan jwenn jistis? Èske w panse prezidan jwenn jistis? Èske Jovenel Moïse pa jwenn jistis jodi an, m vle rasire fanmi Jovenel Moïse, n ap fè l jwenn jistis. Kòman l ap fè jwenn jistis? M pa bezwen bay detay, men yon krim konsa pa ka pase anndan peyi an pou li rete kòmsi rien n'est fait. Lè yo tiye Jovenel Moïse, se yon siyal yo voye ba Moïse Jean Charles wi. Prezidan Moïse! Prezidan Moïse! Senatè Moïse. Nou gen Asalòs, yon gwo pawòl e ke li di e ke lè yo tiye Jovenel Moïse konsa e ke se yon siyal klè ke yo ba li antanke non sèlman nèg nan Nò men osi ti nèg nwè ki kandida e ki ka kandida e ki pral kandida. Alò, pawòl senatè a pa kòde.